Jodi a, m ap kòlte, m ap goumen ak yon gwo fleo ki rele ensekirite. E tout moun konn pwoblèm ensekirite a, kòman l grav nan peyi a jodi a. Sa vle di, gen anpil moun ki alimante l pou yo kapab rezoud pwoblèm pèsonèl yo. E se pou sa, semèn sa a sèlman, non sèlman nou fè yon CSPN elaji pou n te pale de sekirite, nou fè yon konsèy dè minis ki chita sou sa sèlman, pou n wè kouman pou n kòlte bandi k ap bay pwoblèm nan peyi a. Pa egzanp, nan Latibonit, mwen konnen n ap fè fas a yon fleo, a yon gang ki anpeche nou viv anndan vale a. Men m ap di nou, moun ki chwazi wout sa yo, dire yo viv la toujou yon ti jan trè kout. Sa vle di moun ki chwazi vyolans ak banditism, lavi yo pa janm long. E nou menm jodi a, desizyon ke nou pran, lè nou mete sou pye CNDDR la, Commission Nationale de Démantèlement, de Désarmement et de Réinsertion, lè nou travay ak lapolis nasyonal pou nou ba li ekipman nesesè ki ka pèmèt li fè fas kare avèk mesye sa yo, mwen kwè ke rezilta yo pa twò lwen. Nou gen pou nou jwenn rezilta ak bandi ki konprann yo ka fè lalwa anndan peyi a. Pa egzanp, nan nivo Vilaj de Dye, m konnen gen anpil moun, lè y ap soti nan 4 depatman sid yo, lè yo rive Kafou, yo kòmanse reflechi kouman y ap pase Bisantnè. N ap travay pou ke pwoblèm sa yo, yo rezoud.